Psst, psst. Oh, cheri. Hey! Cheri, kòman w ye la? Mezanmi, gade, m plede mache la, m pa janm wè w. Dat m ap tann ou la. Non, men mwen, m plede ap kraze plas la, mwen te desann m pa ka wè w. Ou te, mwen m panse se depi nan plas la ou t ap rankontre ansanm avè m. Talè mwen m swiv mwen. Kot manman w, kot manman w, kot manman w? M pa konnen. Mezanmi, oh. Ebyen cheri, kisa n ap fè, kisa n ap fè? Tout wonn nan wi. Granmoun sa menm, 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 li pa ka poze l? Li gen mayi nan solèy. E sa w panse m gon poud, si m ta ba w poud la pou bay manman w? Osinon pwazon m ta pete fyèl granmoun nan. Oh, cheri, n ap kontinye vi nou. M granmoun la plede ap ba ou kòmsi si n pete fyèl li epi tout bagay fini. M pa dakò monchè, oh. Men cheri, ou genlè pa t kontan wè m. Kòman w fè w kanpe lwen m konsa vini cheri? Ah, ou fè m fè yon pakèt tan ap tann ou. Poutèt sa w gentan fache ansanm avè m nan la? Oh, si manman m swiv mwen. Si manman w swiv ou? Ebyen gon pakèt bagay nou ka gentan fè la a wi. Bò raje a, bò raje a. Kòman e pa bò raje nan raje a? Ou pa konn kote fè a cho a ye la pou bat li? Ou pa di mwen m ka swiv mwen, m pati lontan wi. Yo voye m lontan wi. Antoulèka cheri m gon vye dlo nan senti m la e pa tann dat dlo a okside m, m bezwen jete dlo a, se ou k pou fè m jete dlo sa a wi. Nan raje a. Ebyen bon nou pa gen kisa pou n fè se pa nan raje a pou n bagay li. Ou genlè pa sou sa non. Hein? M pa konnen, e pa nan raje a. E pa nan raje a. Ebyen kibò n prale? Ou konnen m pa ka al lakay ou. M pa ka al lakay ou menm. Men tèt chaje mwen, m pa ka mennen w lakay la konsa tou non cheri. M pa ka mennen w lakay la. Hey, mesye! Ti madanm nan mesye. Bon, antoulèka cheri ban m di w, si n ta gentan fè l la, pa gen moun k ap vin wè nou. Oh, ou pa, oh, ou plas li ye tout moun ap mache ladan l. Cheri, pa pou sa m te. Kounya se yon moun w al di manman m sa. E pa pou sa m te gen randevou ansanm avè w. M pa t gen randevou pou m te fè yon bò raje a non. Fò m pwofite de tout bagay. Mennen m, ou pa ka mennen m lakay ou tou? Pa konnen mwen menm, jan m di w la la mwen menm, w ap bay fò w sa w. Nou ka tou fè tout bagay la. Non, raje, oh, m pa dakò. Cheri, men l ap fè kout tèt nan pantalon an, wi. Desann li. Ah. W ap di m desann li, cheri, sa m pa konn sa w fè a la non. Jan vwazin sa sou moun nan zòn nan. Non, ret la, ret la, ret la. Mesye, kòman nou ye la, n anfòm? Nou te bò wout la la? Nèg an souriyan. Non, m trè kontan wè nou. Kè nèg kontan wi. Depi m wè nou m pa pa kontan. M santi sa wi. Wi, wi, eskize. Mesye, ban m di nou yon bagay, ban m di nou yon bagay. Ou wè kòman jan vwazin nan ap pale de ti pitit li fè lwen pou ti pitit li a bò lari a? Yo, e sa m sot di w talè a? Sa pa li menm ki la? Sa li la, mesye. Sa pa li menm ki la? Mesye, ti pitit nou wè la, se yon timoun ki gon vant fè mal l ap pase la. Non, mesye, nou mèt ale, mesye, n ap pale, nou mèt ale. Se yon timoun ki gon vant fè mal. Manman l ap peye lekòl byen chè pou li, wi. Ah, kite sa nèg sa yo gen la, mesye? Ah, men sa nèg la, non, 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 bann soumoun. Nou pa menm wè kiyès ki la menm, bann soumoun. M pa wè l byen. Oh, oh, sa nèg sa yo gen nan kò yo la? Bon, ok. That's Cheri, bra a mare. Nou fout mele. Ebyen cheri, ann fè sa n ap fè a pou n fini pou n ale. Nou menm nou tèlman enteresant. Si n te gentan konekte la, moun sa t ap vin ba ou la. En, gade lè l. En, poukisa w te vin la? Ou wè m te bezwen wè w. E revè wi m te bezwen lè. Ou vin la ou ap fè grimas jiskaske men moun yo gentan vin bare nou la. Depi maten m ap mache. Bon, men kounya la, e kòmsi m santi se sik m vle fè sik. M vle fè sik, m vle fè tansyon, m vle menm fè kolestewòl. Paske depi maten ou voye yon jèn fi al achte yon bagay pot ba ou pa janm tounen. Mezanmi kisa pou m fè ansanm avèk jèn fi sa? Kisa pou m fè? M santi malè, men kè wi m gentan vle fè la. Mezanmi hee bon kou ki kwen map vire la tout kwen m chache la m pa jwenn li ki kwen m pral vire Ki kwen m pwale? Eksplike nou koze, mesye. Depi maten ou voye tifi al achte yon ti kafe. Antoulèka, e pa sa m te gen. Vwazin, sa w gen w ap mache konsa? Oh, madan ya bofè. Hey, kòman w ye la? Kòman w ye la? Sa gen menm? M anfòm wi, e nou menm? M wè w prese, mwen m pa konprann non. Oh, tifi, nou konn tifi m nan? Wi, ti demwazèl ou a. Sa l gen, sa l gen, li tonbe, li frape. Depi maten m voye l la, l pa janm tounen. Men ki kote w voye l la menm? On kafe m voye l al achte pou mwen, on ti kafe. Ah, l ap vini. Ah, l ap vini. Sa w di m la? Kòman ti kafe a? E pa nan boutik lòt bò a anba la? Wi. L ap vini. Li pa janm tounen. Oubyen gen dwa pa jwenn li la, l al pi ba, l al anba. Gen dwa e la l ale. Ah, on kafe w di m ou voye l al achte wi. Vwazin, mwen m p ap ba w manti vwazin. Mwen m ap di w sa paske se vwazin mwen ye, mwen konn nan katye a byen lontan. On kafe w di m ou voye l al achte? Wi. Men se on kafe li di w li voye l al achte menm. Èke ou gen ti fanmi tou? Jan m wè bagay la, m pa ka kenbe l sekrè. Men se on kafe l voye l achte. Men sa w vle di, sa w vle di la? Mwen te ka gen yon lòt bagay la. Non, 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 e pa tiye vwazin. Poutèt sa m wè vwazin, fò m di l jan l ye a. Poutèt mwen tou, m gen ti fanmi tou, m gen ti pitit tou. Kote m wè ti fi w la kanpe lòt bò. Ki bò l kanpe? Mwen m pa nan tripotay mwen menm. E sa pa tripotay, se verite m ap bay. Mwen m te la m pa la ankò. Nou pa gen ti fanmi tou? An nou kite l avèk kafe. An nou kite l avèk kafe. Vwazin, ann ale, m ap moutre w. M ap moutre w kote m wè ti fi w la kanpe lòt bò a, yon jenn gason nan kwen, anba yon pye bwa. Ann ale, ann ale, m ap moutre w. Ann ale, m ap moutre w. Ou te vin la pou fè yon bagay epi kounye a e konsa w ap fè l la. Men cheri vin non, m te ka di nou fè bagay la kanmenm non. E pa sa cheri, men kanmenm cheri, men cheri ou pa ou ban m yon ti plezi kanmenm. Kòman e mal pral pale w la? Ou pa t konn poukisa w te vin la? Sa w ap fè m la? Ou pa t di m pou sa. Ou pa di pou la sa? Ou pa di pou la sa? Di e manti m ap bay, di e manti m ap bay. Talè. Ou menm, tann syèk m voye w la. Bon m di w konsa, kòman w fè w pa bon, kòman w fè w pele konsa, tann syèk m voye w la, ou kanpe la nan kwen a ti gason pa janm tounen. Men manman, e ou menm ki fè, e ou menm ki fè m pè w, e ou menm ki fè m pa ka mennen moun lakay mwen. Ou pa janm eksplike m pase w, ou pa janm pale avè m, ou pa janm mete m alèz ansanm avè w, ou toujou ap kache, ou fè m pa alèz avè w. Sa fè m e nan raje a m oblije al kanpe avè l. Bon, ban m di w yon bagay, se pou byen w wi m ap pale w, se pou byen w m ap pale w. Lè w al kanpe nan raje avèk ti gason an, moun ki pi mal ke w ap pase, yo ap gade w, y ap di gade moun, gade, gade E ou k fè m pa alèz avè w, si w te mete m alèz, e lakay m t ap mennen l. Se pou byen, gwòs m pa vle w, gwòs m pa vle w pran wi pou w ban mwen anndan kay la, la mal. Gen gwòs byen, gen gwòs mal. Ou tande sa m di w la? M pa vle mal pou pitit mwen. Anben ban m di w. Ou konn sa w ap fè pou mwen? Lè w wè ou jwenn yo nan lari a, mennen yo ban mwen, tande, mennen yo ban mwen. Mennen yo ban mwen, pou mwen menm m ka konn sa m fè, lè ke ou twouve nan yon pwoblèm pou m ka kanpe ansanm avè w, ou mèt ale ansanm avè m. Men sinon kont ou, menm si ke m pa ale ansanm avè w, men eseye fè ti pale avè m, ou pa janm fè ti pale avè m non. E paske w toujou move, ou toujou ap kache sa m te ka di w. Kisa m ap kache a la? Bon, ou konnen m renmen w, ou konnen m pa ta vle mal pou w cheri. Ou konnen m pa ta vle mal pou ou, ou konnen m toultan ap ba w bon konsèy. Se ou menm ki pa kounye a nou met tèt nou ansanm pou nou pa nan diskisyon ankò. Anben se sa, se sa m ap tann nan men w. Mwen menm, mwen pa gen pwoblèm. Se mennaj la, nenpòt ti mennaj ou gen, nenpòt moun ou wè vle, ki vin sou yon bagay serye, mennen l ban mwen. Ok, mennen l ban mwen, mwen menm menm, mwen m ap konn sa, si m ap resevwa l, m ap resevwa l. Si m p ap resevwa l, si m gentan konn ki jan de moun li ye, m ap ba w konsèy. Ok, pitit, mwen pa fè l nan lari a. Men ok, apati de jodi a, lè m gon mennaj, se lakay m ap mennen l. W ap mennen l lakay mwen? Ou kwè nan sa w di a? Anben ok pitit mwen, nou pa ka nan fache cheri. Nou pa ka nan fache ok. Se pitit mwen ye ou deja konnen mwen renmen w ok. Nou pa ka nan fache. Da, mwen ale. Gèt.